E Ti Joe, kòman w ye? Anfòm, kòrèk, kòrèk. Nou pase wè Vice la, kòm chak jedi. M pa t la pou m pèfòme, men m la, kòm mwen la pandan wikenn nan, ou konnen se frè nou, mizisyen parèy nou, so nou te pase bay love la, epi pou n di nèg yo nou renmen yo, pale a piblik la, fè foto, relax. Nou konnen kreyòl la se yon djaz nou kapab di ki stab ann Ayiti. E se lè ke gen evènman nou wè Ti Joe bò isit. Se kijan ou retwouve sa pa rapò a sitiyasyon peyi a lan moman? Oh non, li difisil, li difisil pou nou paske mwen menm se Ayiti m ap viv, tout moun konn sa. Se pa yon sekrè li ye pou pèsòn. So, nou fè sa n gen pou n fè, men nou oblije pran mizè a lè pou n pran l. Nou pran fatig la lè pou nou pran l, but always an Ayiti. Se sa l ye. M ap fin la, m pral New York, apre sa m monte Santo Domingo epi Ayiti. Ki pwojè kreyòl la pou 2025 la? Ah, nou gen anpil bagay. Nou gen anpil bagay, notamman, e se 20 an djaz la k ap vini. E m panse ke nou pral aksantye sou sa beaucoup plus sou 20 an kreyòl la. Ti Joe, nou lan yon enpas, biznis mizik la lan yon enpas aktyèlman la, pwoblèm imigrasyon. E ou menm bò kote pa w, ki lekti w fè de sa? Bon, jwe mwens, plis prezans. E epi apre sa, kite vag la pase, pa gen anyen w ka fè non, paske se bagay, se yon pè psikolojik ke li ye. Mwen panse ke l ap sòti nan tèt moun yo tou natirèlman. Ou konprann? E nou menm tou, fò nou pa fòse. Sa vle di ke la kounye a se bon pou pwogramasyon. E nou pa ka plede jwe chak wikenn tou, ou konprann? Paske sa ap ede tou, ou konprann? E nou gen de evènman la ke jiskaprezan nou wè ke moun yo reponn, menm si gen ti diferans nan chif yo, paske bon, se yon reyalite li ye, nou pa ka kache l. Pa egzanp, nou wè Madan Gougou sa, moun yo vini kanmenm, moun yo sòti kanmenm. Nou genyen yon pakèt major, gwo festival ki pral vin la. Donk, m panse ke nou gen de gwo evènman ke nou oblije sipòte, ke n ap sipòte. Men an menm tan tou, il fo ke nou trè konsyan tou ke moun yo pè. E pè sa a, se yo sèl avèk sitiyasyon ki pou chanje l. Se pa kòmsi m ta di w nou menm ki pral di yo anyen, nou pa ka fòse moun yo pran lari non plis, ou konprann? Men, m panse ke ofiyamezi y ap fini pa wè ke, you know, gen anpil pwopagann dèyè sa k ap fèt yo, gen anpil pè ke y ap kreye atravè medya, eksetera, ke bagay la pa all that. Ou konprann? L ap pran kal, chak moun ap fè eksperyans pa yo, epi that's it, tout bagay ap retounen nòmal. M te vle touche sa avè w, Ti Joe. Kisa ki koz kreyòl la pa fè pati de Konpa Festival? Bon, men tout moun te konnen li te piblik. M te gen yon pwoblèm avèk Rodney ki te piblik. Sa vle di ke se pa t yon bagay ki te fèt dans les coulisses, se t yon bagay ki te piblik. M panse ke Rodney te pran mal ke yo te, m pa t nan festival la, ke m te fè reklam pou Madan Gougous, jan m te fè l la. Epi misye li menm, bò kote pa l, misye te fè yon deklarasyon, ke nou pale aprè, ke nou ranje tout bagay. M panse ke tout bagay ap fèt nan tan pou yo fèt la. M pa panse ke mwen la pou m anvenime anyen non plis, piske nou konnen kounye an, Haitian Compas Festival se yon plato ke nou bezwen tou nan biznis la, nan endistri a. Kreyòl la gen dwa pa ladan l, but se yon plato ki itil tout moun, ou konprann? Youn nan bagay pou w konprann se ke Sumfest pa ka pran tout moun. Si m nan Sumfest, donk se nòmal ke djaz ki pa nan Sumfest yo menm, mwen swete yo ke yo nan Konpa Fest. Èske w konprann? Si w moun ou pa nan Konpa Fest, mwen swete ke w nan NZ Fest. Ou konprann sa m ap di w la? Paske se yon milye, se yon biznis ke n ap fè, ke tout moun ap patisipe ladan l, ke tout moun ap jwe ladan l. Sa vle di ke mwen pa oblije afilye m a, mwen pa oblije jwe nan Konpa Fest pou Konpa Fest soti yon siksè. E m panse ke nan stad sa a ke nou ye nan biznis la jodi a la, nou swete tout moun siksè a. Donk n ap di tout moun deplase al nan Konpa Fest, deplase al nan Sumfest, deplase pran ti plezi nou, sipòte Madan Gougous non stop, paske sa se chanpyona pa nou, se la nou ye, se la ki resevwa nou chak dimanch, se la nou rilaks nou, se la nou resevwa ti zanmi nou, nou rankontre ak fanmi, nou rankontre avèk moun nou pa wè lontan. Donk m panse ke se au fur et à mesure ke tout step sa yo ap vini e nou swete tout moun bòn chans. Kilè kreyòl la ap lan Madan Gougous? Me. Me, m kwè se menm wikenn, m kwè se pou final la n ap la. Pou final la n ap nan Madan Gougous.